Bonjour, bonswa, salut, bonswa, sa kap fèt YouTube, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi a guys, se yon ti video ke anpil moun tap pozem kesyon, anpil fan, pa twòp anpil, men kèk grenn fan mwen yo tap pozem kesyon sou Instagram, yo tap pozem de kesyon epi jodi a m vin avèk repons yo pou yo. Ok, avan video a kòmanse, map mande ou menm ki poko abòne, m swete video sa se rezon ki fè w abòne, like video a epi pataje, kòmante, map di w yon gran mèsi, nou chak fan mwen yo ki toujou rete pozitif, ki toujou rete ap tann mwen, ki toujou la pou mwen yo, mèsi anpil, nou gon, m pote yon, kòman m te ka di sa, yon gwo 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 bizou pou nou, mwa. Ok guys, nou pral kontinye, avan nou kontinye, map fè yon ti deplase, m al bwè yon ti dlo pou m vin reponn kesyon. Gen anpil moun ki tap poze m kesyon, jounen jodi a mwen tounen back pou m vin reponn kesyon yo. Jan m sot di nou an, m te bwè yon ti gout dlo epi m tounen back pou nou, pou m reponn kesyon yo. Mwen santi m at, mwen santi m vrèman kontan pou m tounen back pou m vin reponn kesyon yo. M ap di chak grenn moun like, epi kòmante, pataje, epi abòne si w poko abòne. M swete videyo sa fè w abòne. Ok, nou pap pèdi tan pou nou antre nan kesyon yo. Ok, nou kapab wè tout bagay sa yo, se kantite moun ki poze m kesyon sou Instagram. Ok, gen yon moun ki di, salut Aden, ou vrèman cute. Mèsi. Mwen m di nou m pap reponn. Yeah. Ou vrèman cute wi bbe. Ok, mèsi bbe. Yeah, gen yon lòt moun ki di m, salut bonswa, kòman aktivite w ye, èske w anfòm Aden? Mwen vrèman apresye w, mwen vle konnen si w anfòm. Wi, mwen anfòm, mwen anfòm. Mèsi. Gen yon lòt moun ki reponn li di m konsa, kilè w ap lage, kilè w ap kontinye lage feyton Poursuite tes rêves la? Èske se vle w pa vle ban nou li ankò? Poursuite tes rêves la guys, li pa kanpe, se pa paske m pa vle kontinye lage, se ke gen anpil, gen moun ki nan Poursuite tes rêves la, se moun ki nan kolèj k ap fè filo, se nan yo ki nan inivèsite osi, sa koz yo pa ka prezan a tout lè. Nou oblije pral choute feyton an chak samdi, paske nou pa ka pa choute li, e fò nou choute li chak samdi k ap disponib pou nou, e se pa tout samdi. Nou wè filme yon feyton oubyen fè mete yon feyton sou chanèl, se yon bagay ki vrèman pa fasil, ki vrèman pa fasil. Mwen, m pa di m pa fè feyton, men bagay yo trè trè difisil pou mwen. Ok guys, n ap kontinye avèk repons yo, nou gentan sou 2 minit, nou p ap fè videyo a two long. Gen yon lòt moun ki di m konsa ke kibò w ap viv, ki kote w abite, e nan ki peyi ou ye menm. M ap viv, m t ap viv Sendomeng, m ap toujou di m ap viv la paske se kèk bagay m vin fè isi. Epi, m se moun Okap, ok, m se moun Okap. Non pa m se Arden Dorilus. Instagram mwen yo se Arden Dorilus. Dezyèm nan se Esterda Dorilus. Gen anpil moun ki rele m Esterda, gen anpil moun ki rele m Arden. Ok? An nou kontinye. Gen yon moun ki di m konsa, poukisa ou pa janm di nou si w monetize? Poukisa ou pa janm fè kolab? Poukisa ou pa janm, m pa fin wè lòt la. Poukisa m pa janm fin fè, poukisa m pa janm fè kolab? Poukisa m pa janm di si m monetize? Non guys, m poko monetize. Epi tou m pa wè lòt moun ki fè sa. Si yo monetize pou yo di moun yo monetize. Mwen menm m poko monetize. Poukisa m poko monetize? Poukisa m poko monetize, se paske m poko rive nan 4000 è. Men alòske m rive nan 4000 è, m ap monetize. Pou m rive nan 4000 è, se ou menm ki pou like videyo a, se ou menm pou ki abòne, se ou menm pou ki pataje, se ou menm pou ki Epi Ayisyen tèlman egoyis, yo t ap pran m nan ti nivo abòne sa, yo pa t ap janm mande m fè kolab. M swete nou konprann sa m di a guys, mèsi. Si w ta bezwen konnen plis toujou, m ap reponn ou. Gen yon moun ki di, silvouplè, fè yon ti videyo pou mwen pou pale m kòman m ka fè YouTube, kisa pou m itilize pou YouTube. Ok. Kòman w ka fè YouTube? M ap vin ake videyo a pou ou pou m pale w kòman w ka fè YouTube. M kwè ke m reponn ou. Ok, nou wè kesyon m p ap reponn tout. Gen yon moun ki di sa fè m plezi genyen w kòm zanmi. Paske nan ou, ou saj, wa, ou bèl, ou entelijan, epi ou konn pale. M ap di mèsi Steve Mac Hardy. Steve Mac Hardy. Ok, mèsi anpil. Jan w di a vrèman, m se yon moun ki trè trè saj. Epi m pa konn si m entelijan. Men m toujou fè manèv pou m reyalize kèk bagay. Ok, lòt kesyon. Gen yon moun ki di, oh, ou di m konn pale, mèsi. Gen yon lòt moun ki di m konsa, poukisa ou pa janm moutre nou manman w, papa w nan yon videyo? Kisa w ye menm? Nimewo 1, èske se youtubè ou ye oubyen èske se aktris ou ye? Poukisa w lage tout bagay sa yo sou chanèl ou? Ok, bèl kesyon, bèl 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 kesyon. Mwen menm guys, m s on moun kote m wè bagay la avantaj m nan, se la m fè l. Tankou lè m lage feyton, m s on youtubèz, yep, m s on youtubèz, epi tou pou aktris, m s on aktris, pou remèd natirèl, m s on medsin fèy. Anmwey! Yes guys, gen anpil moun ki fè sa m fè a. Gen anpil moun ki lage remèd natirèl sou chanèl a yo, ki lage lòt bagay, ki lage feyton, ki lage tout jan de bagay sou chanèl a yo. Sa pa vle di m pa yon youtubèz, ok? Ou ka lage sa w vle sou chanèl a w, sa pa vle di w pa yon youtubèz. Ok, m kwè ke m reponn ou cheri doudou. Mwa! Gen yon moun ki di, Kiyès, m pa wè mesaj sa byen, ok, m pa wè l byen, m p ap ka reponn li. Gen yon moun ki di salut beauté, ki laj ou? Ki laj mwen? M gen 22 zan, ane chanje, men anivèsè m trè byento, 6 mas. Ok, m gen 22 zan. Ok mes amours, 22 zan, 22 zan. Ok. Gen yon moun ki di m, èske w fini lekòl ou? Oubyen nan ki klas ou rive? Ki matyè ou te pi renmen? Sa pa kesyon menm. Ok, mwen fini lekòl mwen nan lise. Matyè m te pi renmen se chimi. Ok, gen yon moun ki di, ki laj mennaj ou an? Oh! Mennaj mwen nan gen 16 an. Woy! Li renmen ak yon fanm 22 zan. Gen yon moun ki di m konsa, ok, m tou fini ak kesyon yo. Se la m ap met fen nan ti videyo a. Moun nan ki te di pou m pale enpe de YouTube, pou m pale, pou m fè yon videyo sou YouTube pou li. Trè trè byento, m ap fè sa pou ou. M ap montre w ak ki aplikasyon pou sèvi, m ap montre w yon pakèt lòt bagay. Ya, gon moun ki mande m sa la wi, li di ak ki aplikasyon ou sèvi. M ap montre nou tout sa yo nan yon pwochèn videyo. M swete nou fè videyo sa, nou bay like ki rive nan, fè m rive nan menm 70 like. Epi, m ap fè videyo sa pou nou. M ap remake pwogram videyo m yo sou Instagram pou semèn k ap vini an, men ki videyo m ap fè. M swete w abòne, like, rete branche pou w kapab jwenn tout sa m lage. An pasan, èske nou te wè m cute? M ap mete videyo kote m abiye a la pou w kapab wè kòman m te abiye, paske se sèl boul tèt mwen w wè. Ok, bye!